gen chans nan renmen. Tout lajounen m ap kalkile. Baby di m ki kote ou ye. An verite mwen dezole. Èske se mwen ki pi delenn, ki fè renmen m pa janm tire? Baby vini koute li. Frè Emilio, sa k gen la? Ou konnen cheri, ap fout ti danse ou konnen. Ou pa danse konsa anndan yon kay. Ou konnen, ti distraksyon tou piti cheri, e pa bon bagay ou bon pa. Men se pa pale la cheri, bon e ti grenn sa mwen m wè la. Ki ti grenn sa w ap di m nan la? Fè respè w pè Emilio avè m. Ou gen defo ou menm. Fè respè w. M ka poze w kesyon cheri. Fè respè w avè m. Men kot sa m di w la la. Ou konnen w se nèg ki gen defo, fè respè w avè m. Men m ka poze w kesyon de li cheri. Fè respè w avè m. Cheri a e mari m wi pè Emilio. Bonswa. Bonswa. Oh, anchante. Ok. E li menm ki, lè m pa la, ki mèt kay la. Ok, ok. E li menm k ap sèvi nan kay la, k ap fè tout bagay. Cheri, mari m se nèg ki gen defo. Non, cheri, ban m di w sa. Ba li yon kou abitasyon. Tande, chouchou, e jan de moun sa yo m bezwen pou travay nan kay la. Oh, bon timoun sa yo, moun sa yo ka travay nan kay la, cheri. Ok, cheri, mari m se yon nèg ki gen defo, m pral montre w bitasyon ki jan pou jere l. Paske l gen defo anpil, cheri. Pa ba w manti la gen frinay, gen SMS, gen tout bagay yo nèt. Pa ba w manti, ti grenn sa m pa sa pa jere l menm. Se gon moun nouvo nan kay la la, ou konprann? M pral jere l la baz, ou konprann? Pa jwèt la menm. M kòmanse fè espò la, ou konprann? M pral fè bèl mouvman, ou konprann? M ka jere ti grenn sa la, ou konprann? Pa jwèt menm mèt la. M gen nan menm la mesye. Ou konprann? M kòmanse fè kòlèt menm. Yes. Oh cheri. Bon chouchou, kòman w ye? Ay pitit. Cheri, ou konnen. Ou konnen, m gen 3 jou chita, ou konprann. M pral regle afè biznis lan, m pa, ou konnen depi 3 jou m pa pase kot biznis lan ye, m pral regle sa. Lè fè ou konnen m gen yon ti kòb m pral pran labank, ou konprann. Non, pa gen pwoblèm. E m pral pale a ti cheri a pou l fè manje ba ou, bay pou manje. Lè fini mwen cheri, rann mwen sèvis. Nou menm Ayisyen, yon moun ap travay lakay nou, nou gade l kwè fò di s on bèt. Tanpri pa gade l kwè bèt, m konnen ou se moun pou w ap rele nan tèt li bagay m pa dakò l. Ou tande byen sa m di w? Ah, ou konnen moun relax m ye chouchou. Ok, m ta swete sa. Trankil bebe. Ok, m ap vini cheri. Pa gen pwoblèm cheri. Bòn jounen. Bye. Ok. E ti cheri, m gon bagay pou m esplike w wi. Wi. Paske ou konnen la, se mwen ki mèt kay la. Ou konprann sa m di w la? Vin chita la, vin chita la, pase fon ti chita la. Vin fon ti chita la, paske m gen bagay pou m esplike w. Non, vin fon ti chita la, m gen bagay pou m esplike w. Mwen pale. Si madanm nan vini, li jwenn mwen chita. Ah, se mwen ki mèt kay la e mwen k ap deside. E mwen k ap peye w isi a, e pa madanm nan non. Madanm nan pa konn anyen la, e mwen chèf kay la. Sa m di se li k pou fèt. Ou konprann sa m di w la? Vin chita, vin chita la, m gen bagay pou m esplike w. Wi, e mwen ki chèf kay la. Ou konn sa k genyen nan kay la la? Isi a la, se mwen ki chèf, se mwen k ap deside. Tout sa m di, se li k pou fèt. Paske se mwen k ap peye w. Chak 15, chak 30, se mwen k ap peye w 100 dola ameriken an. Ou konprann sa? W ap gade yon bèl timoun tankou w. Mwen menm, m bezwen jan de moun sa yo pa bò kote m. Paske ou gen avni devan w toujou. Ou pa bezwen di ba de madanm lan wè k ap pale, k ap pale la. Madanm lan wè a la, yon moun m te gentan marye, kòm m te gentan marye avè l deja, m reziye m, ou konprann sa? Men yon bèl timoun ki byen fèt tankou w, ki byen prepare tankou w, gade bèl ti cheve w, gade bèl ti kò w. Ou pa t vire pou m ka wè w, vire pou m ka wè w. Yon bèl timoun tankou w. Ou pa ta renmen avni w chanje demen si Dye vle? M pa ka di w anyen non. E travay m vin travay. E pa, cheri gade, pa gen ba de travay. Travay la ou wè a se yon bagay ki la toutan. E di ke mwen menm m vle w pou m fè lavi m. Sa w panse? Ta renmen kòmsi demen si Dye vle pou w wè w gon bèl kay konsa oubyen pou w gon bèl machin w ap woule. Wi. Dayè e kè m pou ta wè. E kè m pou ta fann pou ta wè pou kijan m renmen w. Dayè yon bèl timoun tankou w ou byen prepare gade. Ou byen kanpe gad ti cheve w. Bon ki achitèk ki fè w menm? Hum? Di m ki achitèk ki fè w? Yon timoun tankou ki byen prepare. Hein? Antoulèka ou konn sa gen, se ou menm wè, apa ou wè mwen wè madanm lan ap pale la, se ou menm ki chèf kay la. Ou konprann sa, madanm lan la tou. Men se ou menm ki chèf kay la, se ou k ap deside. Dayè se ou menm k ap madanm mwen. Ou konprann sa m di w la, kòm madanm lan te deja la, deja nou genyen l la deja. Ou pa bezwen debate madanm lan. Ou bezwen antrave? Ki antrave cheri? A bon ou pa ta, demen si Dye vle ou pa ta renmen demen si Dye vle pou w ap viv, w ap pase, w ap viv nan yon lòt peyi, yon lòt kote tou. Hein, yon bèl timoun tankou w ki byen prepare konsa, ou pral konpare w avèk yon madanm konsa? Hein, di m. E pa kesyon de antrave cheri. Ah cheri se gade ou konn sa k genyen? Èske w prè? Bonsoir. Ou prè? Bonsoir. m wè nan peyi la? Pa anyen non cheri. Non, pa gen anyen non cheri. M pa renmen moun sa la non. Se yon bagay nou mèt di chita la, m gon bagay m ap esplike. Kite tifi an repo, m konnen w gen pou pran kram tèt li la pou w ba l pawòl. M konnen w gen defo ou menm ou frekan. E li ki te di m chita wi. Okipe l tande. E li ki te di m chita. E mwen k di l chita la cheri. Fè respè w m konnen frekan w e pè Emilio. Se yon bagay m ap esplike l. Ou wè nan moman la. Gen defo ou menm. Se yon jèn ti demwazèl li ye. Twòp tan l gen dwa sot deyò a la, pi ti vagabon pral kase bra pase nan zòrèy li. Si m pa esplike l sa ki Men kounya w menm ou vle kase bra nan zòrèy l, m ap gade m gen yon bèl chaplèt pou m ba ou pou frekan. Sa w fè la cheri? Sa w fè la? Yon ti pipi m t al fè. Pipi e la douch la ye? Wi cheri la e pa la e la douch. M ap fè w kite pa. E pèdi m pèdi. Ou bezwen mete m nan pwoblèm. E pèdi m pèdi cheri.